Mwen di yon gwo bonjou avèk tout moun k ap gade videyo an. Sa pral depan de nan kilè w ap gade videyo an. Nou pral kòmanse avèk yon emisyon, kòm nou konnen objektif Pierre John Connaissance Plus, se pou enfòme w e fòme w. E se pou fè w konnen, l ap chèche konnen tout bagay pou ou, epi pou l kapab li menm li pataje yo ansanm avè w. Jodi an, nou pral pale sou sante timoun. Se ke se yon ribrik nou pral genyen chak jou, m ap lage yon videyo sou sante timoun. Alò, jodi an, premye videyo m ap lage an, li gen yon tit ki di ke sante timoun kòmanse depi nan vant manman l. Sa vle di depi lè timoun nan nan vant, sante l kòmanse. Si w vle gen yon timoun pou l gen bòn sante, ebyen fòk ke w kòmanse pran swen sante l depi nan vant manman l. Pa gen pwoblèm. Ebyen, nou di ke premye bagay ou dwe fè lè ke yon fi ansent, li menm avèk mari l, yo dwe planifye. Sa vle di yo dwe gen yon planifikasyon. Nou pral li yon ti kout temwanyaj ke yon dam ki rele Janèt, li menm li te fè. Ok? Dam nan di ke, mwen rele Janèt. Mwen gen yon pitit gason ki gen 2 zan. Mwen menm ak papa l, nou te kontan paske li byen vini. Sa vle di timoun nan fèt an bòn sante, sante timoun nan ok, ok, li ak papa l yo kontan. Li byen vini. Depi m ansent, gras ak konsèy mis ak doktè, ak sipò fanmi m te pran swen tèt mwen byen. Se sa k te pèmèt ti bebe a te devlope byen nan vant mwen. Ok, se sa k pèmèt ti bebe a devlope byen nan vant mwen. Epi fèt an sante. Nou pral gade kisa yon fi dwe fè pou li gen yon bebe ki fèt an sante. Bon sante an. Nou di ke premye bagay, li dwe swiv nan yon sant sante pou l asire l ke tout bagay anfòm pou li menm avèk bebe a. Sa vle di l ap pral nan yon sant sante pou ke li swiv tout randevou pou ke li asire l ke tout bagay anfòm pou li avèk ti bebe a. Dezyèm bagay nou di ke l ap fè, li dwe respekte tout randevou epi swiv tout konsèy doktè ak mis yo ba li. Sa vle di ke tout lè w gen randevou, pa neglije al nan tout randevou nèt epi swiv tout konsèy yo. Epi, ou dwe fè tout tès yo. Twazyèmman, ou dwe fè tout tès yo nèt e fè menm tès sida. Paske, si tout fwa ke ou fè sida, ou ansent, gen posibilite pou ke yo fè ou fè yon pitit, pitit lan pa gen sida. Menm si ou menm manman, ou gen sida. Ok? Se pou sa ou dwe fè tout tès nèt. Pran tout dòz vaksen tetanòs. Ou dwe pran tout dòz, pran tout vaksen, pran tout medikaman. Senkyèmman, pou ti bebe an devlope byen, pou ou menm manman ou kapab gen anpil san ak anpil fòs, ou dwe manje tout kalite manje. Sa vle di pou ti bebe an kapab devlope byen, ou menm pou ka gen anpil san e pou gen anpil fòs. Paske sa ka rive ou ka di, bon, m pa renmen tèl manje, men pa bliye ke nan manje sa a gen yon vitamin ki ap bon pou bebe an. Sa vle di ou dwe manje tout manje. Menm si ou pa manje anpil, men ou dwe manje yon ti bagay ladan l. Nou pral gade ki tip de manje ou kapab manje. Ou kapab manje tankou fwi yo. Ou ka manje mango, abriko, papay, tout fwi nèt. Ok? Eksetera. Pou legim, oubyen lè m di fèy vèt, sa vle di ou kapab manje epina, lyann panye, ou kapab manje kreson, pwa tann, ok? Tout legim yo nèt. Yo bay fòs anpil, yo bay san. Pou vyann, ou kapab manje, tankou, ou ka manje pwason, ou ka manje vyann kabrit, tout vyann nèt. Aransò, elatriye. Yon dal bagay. Sa yo, yo menm yo bon, yo ba w san. Ok? Se pa san m t ap di non, yo bon, yo ba w fòs. Yo bon pou kò an tou, paske kò an bezwen vyann. Menm si kò an pa bezwen twòp vyann, men pwason an, ou konnen li gen sa yo rele yòd lan ladan l ki bon pou kò an, fòk ou pran l. Ok, lè w pran l tou, bebe an, li bon pou bebe an. Epi, ou menm avèk mari w, ou dwe planifye, ok, ou dwe planifye pou al akouche lopital. Sa vle di pou al fè bebe an lopital. Se lopital ou dwe fè pitit lan pou w kapab jwenn plis swen avèk plis atansyon pou ou menm ak ti bebe an. Sa vle di lè w akouche lopital, yo deja pran swen timoun nan, kontwole timoun nan nòmal. Si gen yon danje, yo gentan di w li. Si gen tèl pwoblèm, yo gentan di w li. Ou konprann? Si gen kèk manm nan kò timoun nan ki pa fonksyone oubyen sa pral depan, yo gentan wè l. Ok? Se pou sa w dwe swiv doktè pou si gen fyèv ki kapab atake timoun nan. Fanm ansent, kisa yon fanm ansent dwe fè? Ok? Ou dwe bay timoun nan, ok? Ou bay, fanm ansent bay pitit nou plis chans pou l fèt nan sant sante. Depi nou ansent, pran swen tèt nou. Ok? Sa vle di lè w se fanm ansent, ou dwe bay pitit ou chans pou l fèt nan yon sant sante. Ok? E ou dwe pran swen tèt ou depi nan ansent pou kapab vin gen yon timoun nòmal. Se menm jan, si w kòmanse yon kay, depi nan baz lan w te fè yon move kout ekè oubyen yon move kout sizo oubyen yon move kout kreyon, ebyen tèl kay lan fini, l ap toujou genyen l. Sa vle di, se menm jan pou timoun nan tou, depi l ansent, depi w ansent, nan ansent ou dwe kòmanse pran swen timoun nan. Si w vle gen yon bout pitit, si w vle gen yon bon pitit, si w vle timoun ou devlope byen, ebyen ou dwe kòmanse pran swen l depi nan vant. Ok, se konsa ou dwe kòmanse pran swen l depi nan vant. Yo di nou, nou dwe swiv nan sant sante, epi respekte tout konsèy ak randevou. Ok, ou dwe manje tout kalite manje, ou dwe akouche lopital. Ok, epi yon fanm ansent, ou dwe pran ti repo tanzantan. Yon fanm ansent pa dwe nan bourike, kouri monte, kouri desann. Ou dwe pran ti repo tanzantan. Sa vle di tanzantan ou fè ti kouche. Depi kò a mande sa. Epi ou dwe dòmi anba moustikè. Sa vle di anba moustikè pou evite trape malarya, pou marengwen pa mòde w pou pran malarya. Si w pa gen moustikè, itilize kobra, sa yo rele plakatòs lan, kobra, itilize l oubyen spray oubyen m pa konnen pou timoun nan. E pa bliye tou, ou dwe evite konsome alkòl. Ou dwe evite konsome, wè towo nwa a, sa yo rele towo blak lan, pa bwè l paske l pa bon pou fanm ansent, ni l pa bon pou timoun piti. Ok? Epi tou, ou dwe tou evite fimen. Menm si w konn fimen, men evite l pandan moman peryòd gwosès lan pou evite timoun nan paske sa pa bon pou li. Alkòl lan, dwòg lan pa bon pou li mezanmi. Pa bon pou sante timoun nan. Antouka, nou kanpe la pou videyo an pa twò long. Demen si Dye ve, m ap tou anonse nou ki pwen k ap genyen nan videyo demen si Dye ve an. Nou te pran sante timoun kòmanse depi nan vant manman l jodi an, se te premye pwen an. Ebyen demen si Dye ve, nou pral genyen ti bebe ki tete depi premye jou li fèt, depi premye jou li fèt, ap swiv chemen sant sante san pwoblèm. Ap swiv chimen sante san pwoblèm. Sa vle di, ti bebe ki tete depi premye jou l fèt, li menm ap swiv chimen sante san pwoblèm. Se sa nou pral pale avèk ou demen si Dye ve nan lòt videyo a. Dakò, mèsi. Se te zanmi w lan, Pierre John Connaissance Plus. Pa bliye abòne chanèl lan mezanmi, like epi poze kesyon nan kòmantè, ok, poze kesyon nan kòmantè, di sa w panse, di sa w konprann, epi sa ap ede nou travay plis, n ap wè nou gen moun ki enterese avèk sa ke n ap fè an. Dakò? Mèsi pou ou menm ki gentan abòne. Pierre John Communication, san pwoblèm.